Bonjour zanmi m yo, kòman nou ye? S on ti pizza byen vit, byen fasil ki dedye espesyalman a adoratris Manouchka et Mamoun. Li byen fasil e byen vit zanmi m yo, san tèt chaje si w bezwen manje yon ti pizza lakay ou. An nou gade kòman nou fè ti pizza sa zanmi m yo. Kisa nou ap bezwen? 2 tas farin, yon kiyè an levure, yon kiyè sik, nenpòt sik ke w genyen, ok? Epi yon pense de sèl, ok? Epi w ap bezwen, w ap bwase tout ansanm. Bwase levure lan, sik la, sèl la nan farin nan ansanm. Epi w ap bezwen 2 kiyè lwil doliv. Si w pa gen lwil doliv, ou kapab mete 3 kiyè bè oubyen 2 kiyè bè. Sa se depann de ou menm, li pa yon pwoblèm. Si w pa gen lwil doliv la, ou ka fè l avèk bè tou. Epi w ap bezwen yon tas dlo pou 2 tas farin nan. Ou asire ke ou pral bwase l. M te ka fè l nan miksè, men m fè l alamen pou m ka montre nou moun ki pa gen miksè yo kòman w fè l. Ou bwase l byen bwase. Aprè sa ou pral bezwen men w, ou pa bezwen pè. Lave men w pitit, se ti pizza w ap fè pou manje lakay ou. Lave men w, bat farin ou byen bat, byen mikse l, byen, byen, byen mikse l pou yon bon ti tan, yon 20 minit pou byen, byen bat li, ok? Fò w mete ponyèt sou ou pou byen bat li. M ap met yon ti kras lwil nan bòl la. Kounye a m pral lage farin nan sou counter a, li te clean, pou m kontinye fè travay la, pou m make sure, asire ke pat la li byen bat. Mwen pral mete l repoze pou 1 heure de tan. Ou kouvri l, si w pa gen plastik la, ou gen yon tòchon nan kwizin ou, just kouvri l avè l, mete l repoze pou 1 heure de tan, ok? Pandan l ap repoze la, kisa m pral fè? M pral fè yon sòs pou pizza a. M te ka just achte sòs pizza, men m ap montre nou pou, espesyalman pou ti zanmi Ayiti m yo. Si w gen pat tomat pitit, bon jan pat tomat, men kòman w ka fè l. Ou mete yon ti kras lwil doliv nan pen nan, epi ou mete pat tomat. M te gen demi ti bwat nan sa. Mete tout, aprè m ma kite rès la pou m fè yon lòt resèt. Mete yon ti lay ladan l, yon ti pèsi, ou konprann, pou w kapab ba l yon ti gou, ou kapab leve gou a, ou mete yon ti pwav ladan l la, epi ou mete yon ti paprika, sa li opsyonèl, pa chaje w si w pa genyen l. Yon pense de sèl, ok zanmi m yo, ou byen bwase l, epi ou mete yon ti dlo ladan l. Sa pral depann de konbyen pat tomat ou mete e konbyen dlo. Ou byen mikse l, ou pral fè yon sòs pou kapab mete nan pizza a, ok, byen byen mikse l epi kite l konsonmen, mete yon ti kiyè sik. Mete yon ti epis a gou a volonte, kèlkeswa ti epis ou genyen ki bay gou, yon ti poud epis, epi m fèmen dife a la, m kite l byen konsonme. Ok zanmi m yo, aprè 1 èdtan men kòman pat la li sòti. Ok, levure an, lelven an li byen monte ladan l, sa w ap fè, ou pral byen mase l, mete yon ti farin, ok, pou w kapab retire jan leven an te anfle ladan l lan pou kapab ba ou pat la. Li fò pat la elastik. Pat pizza fò li tankou yon elastik, ok? Epi ou woule l la, m pral mete l, lè m fin woule l, m pral mete l nan pen nan, m pral fè pizza, m ap montre w kòman ou fè ti pizza w byen fasil, byen rapid, pitit. Pizza pa gen tèt chaje ladan. Sa se yon pizza byen fasil ki pa konplike ke mwen fè pou nou ti zanmi m yo. Ok, byen, byen woule pat la. Aprè sa, nou pral mete l nan sa. Ouloulouy! Vwala, ok, ou ranje ti pizza w, ti pat la byen ranje nan sa w ap fè la. Pou moun Ayiti ki pa gen fou yo, m ap fè yon pizza nan chodyè pou m montre w kòman w ka fè l nan chodyè. Ou pike l ak yon fouchèt pou l ka pran lè. Ok, aprè sa ou mete sòs tomat la m te montre w fè a. W ap bezwen mete tout, m p ap mete tout, m ap mete ladan l, m ap kite rès la, m ka fè nenpòt lòt manje avèk li, nenpòt lòt desè. Ok, mete tomat la avan. Lè w fin met tomat la ti zanmi m, w ap mete fwomaj. Fwomaj sa yon fwomaj blan. Depi w jwenn yon fwomaj blan pitit, menm si w pa jwenn fwomaj, ou gen fwomaj tèt de mò, mete fwomaj. Ok, just mete fwomaj sa w genyen, paske se pizza w ap fè, se pa restoran w genyen. Ou mete tomat, ou tande, mete bon ti tomat, ou zonyon, rache ti zonyon, tout koulè pwavwon. Ou konprann, pou ba l yon bèl prestans. Sa se pwavwon e vè, epi m mete yon ti vyann ladan l. Pizza fèt avèk blan vyann nan. Ok, blan vyann poul la. Ou ka mete salami, hot dog, nenpòt sa w vle. Men ni vwala, m pral mete l anba fou a la pou 30 a 45 minit sou 360 degre. Vwala, mezanmi, men kòman pizza a soti, zanmi m yo. Bye bye!